Paske mèsenè yo pa vle opere avèk Ayisyen. Men, nèg yo lage yon dwòn kay Jamesley nan Bèlè, nèg yo detwi kay la, epi yo fè pye sòl anndan Bèlè. Yo tiye yon pakèt moun. M gen foto yo. Men se pa foto ke m kapab montre gran piblik la. M gen yon pakèt foto la de masak ki fèt Bèlè nan fen dane a. Foto yo vrèman, foto yo di. E foto ki fèt e de moun ki mouri yo. Ladan yo m wè granmoun fi, m wè granmoun gason, m wè jèn gason tou. E monchè, yon moun ki ret nan katye popilè e yon moun ki rete nan katye popilè ki konnen ou pa lan gang, ou pa, m pa konnen, degaje w kite zòn sa yo. Se sa sèlman mwen ka di. Depi yon moun ou konnen ou pa lan gang, e kit se lan lari ou al dòmi, monchè gon seri de zòn kite yo. Fè tankou w al achte yon bagay, ase, epi soti avèk po rad ki sou ou a bay zòn nan. Paske pou 2026, notamman kòman e jan nou wè la la, se devore e y ap devore gang yo. Devore. E domaj kolateral la, mwen m gon bann, gon nan imaj m genyen yo, gon seri de moun m wè moun sa yo se domaj kolateral yo ye. On granmoun fi ki gen plis ke 70 an, ale odela de sa, e sa moun sa ka fè nan yon gang? Men li te o movè moman, li te o movè zandwa, o movè moman. Bagay la pase mal pou li. Granmoun sa pran yon bal nan mitan tèt. M ap gade yon granmoun li menm gen yon je l ki soti. Li pran yon bal nan zye. E men vrèman de foto ekeran. Men w ap wè ke e sa k rive, popilasyon an, depi l tande li, e atak fèt, popilasyon an aplodi. Se la ki vin genyen gwo pwoblèm nan. Popilasyon li menm li pa bezwen konnen, paske li tèlman bouke avèk gang, li tèlman sibi anba men gang, dè ke yo fè atak nan zòn ki gen gang yo, moun ki ret nan lòt zòn yo, moun yo aplodi. Moun yo pa bezwen konnen. Domaj kolateral w ap pale a pa enterese yo. Se rezon sa a ki fè m di, gen de moun k abite nan yon seri de zòn kite zòn yo. Paske ce n'est que le commencement. E anpil nèg pran bal nan tèt, paske genyen de pozisyon ke mesye yo, de pozisyon estratejik ke yo okipe, epi nèg ap pran bal nan tèt, se yon bagay ki moun k ap ba w bal. E konsa sitiyasyon an ye nan yon seri de zòn anba lavil la. E paske moun yo, bon, ou wè la, nou pa menm pa tèt nou manti, ou wè moun yo bezwen met Muscadin prezidan pou, paske yo di l ap pwoteje Gran Sid. E la moun yo vin pa gen pwoblèm avèk tiye. Depi yon moun ap tiye la, ou di se gang w ap touye, popilasyon ap aplodi. Paske popilasyon rive yon kote li menm li pa anwo, li pa anba. Li pa anwo, li pa anba, depi li tande se gang ki mouri, kit se vre, kit se pa vre, li menm l aplodi. E gen yon polisye ki tiye premye janvye, polisye sa e madichon k nan mouda l, ki tiye yon chofè kamyon avèk yon dam e nan Dèlma 40 B a, lan yon afè de fil kouran. Mesye. Alò, e sa k vin rive? Ou wè lè w tiye, w tiye, w tiye, tiye a vin yon jwèt pou ou. M panse sa k rive polisye sa a. Lè w tiye twòp moun, li vin pa anyen pou ou. Banalizasyon de lavi a, se yon bagay ke PHTK antre l anndan sèvo ayisyen. Yo banalize lavi moun. E se sa n ap viv la. Mwen menm, kèlkanswa moun ki mouri, fòk se yon moun ki merite lanmò a k pou pran l. On nèg ou lan vòlè, ou lan gang, w ap touye moun, yo touye w tou. Depi gen tout prèv se gang ou ye, pa gen moun ki pou vin plenyen pou ou. Men annik rale on moun ou fizye l ou di se gang li ye a, ou pa menm ka pwouve sa, ou wè sa m p ap apiye l e m p ap janm apiye l. Kèlkanswa moun k ap fè l la. E polisye sa ou pa gen lòt bagay pou fè non, e tèt ou pou w al rann wi. M tande w mande pou w pale avè m. Li t ap di, ki m pral, li t ap difisil pou m pale avè w. E paske vi w pa an danje. Se pa vi w ki an danje. Pa gen okenn pwòch ou, m pa t la. Men on kamyon k ap kase on fil kouran. Sa e monè kouran nan Pòtoprens. Fil kouran yo toujou pase ba. Gen yon nivo kamyon an, gen yon wotè kamyon an genyen, notamman kamyon bwat yo. Sa kapab rive ke li kase yon fil kouran. Kounye a, ki kouran ki gen konsa nan Pòtoprens? Ki fè ke yon fil kouran kase, e yon machin kase yon fil kouran, pa t ap gen tan, pa t ap gen tan pou yo ranje. Konbyen faut-il de tan pou ranje yon kouran? Dayè tout katye sa yo plen, plen, plen elektrisyen. Plen nèg EDH. Lè m di nèg EDH la, nèg la p ap travay nan EDH vre non. Nèg k ap ba moun priz pou kòb. Zòn sa yo plen moun sa yo. Konn a konbyen faut-il de tan ou di nèg la ou kase fil kouran an? Monchè, w ap ranje l wi, oubyen w ap peye fè ranje l wi. Bagay la nik fini. Konn a vwala ke w lan mawon, paske w elimine lavi yon moun pou yon radòt. Men an Ayiti, anpil moun mouri pou radòt. Pou bagay banal, bagay san sans. Mwen menm se youn nan rezon k fè ke, pa egzanp, m toujou brandi wo e fò Kanapevè. M pa janm kache l. Men m toujou eseye o maksimòm. Ap di mesye pa touye moun ki pa gen anyen avè nou, oubyen nou pa gen prèv kont moun nan de tèl bagay, pa touye moun nan. Si nou wè yon moun nou sispèk moun sa pa klin, mennen l nan komisarya Kanapevè a. Se tout tan. Pa touye inosan. Enben, afòs de w ap touye, w ap touye, paske w ap vin rive yon kote, yon moun ap annik gade w, li pile w oubyen li pa di w bonjou, w ap tire l. Paske w tèlman touye moun. Li vin gen yon fasilite ladan l. E se lan pyèj sa menm ke Ayiti pran. Ayiti pran lan pyèj, soti ladan l nan e pa yon bagay fasil. Se pa yon bagay fasil paske. Banalizasyon lavi an, li vin yon fè divè an Ayiti. Sa kapab rive gon moun ki gon, e pa premye peyi moun ap tire moun, a pa Florida la, gon nèg ki tire madanm ni pran yon bagay televizyon. Nèg la ap gade televizyon, l ap gade yon match ekip li nan foutbòl ameriken, madanm ni di l etèn televizyon an, poutèt sa misye fizye madanm nan, li fizye pitit madanm nan, ki se, ki, ki, ki pa pitit li. Apre sa, li touye tèt li. Li kite sèlman ti bebe a vivan anndan kay la. Bon, gad pou sa, gade pou kisa yon nonm touye, elimine yon fanmi. Pou yon afè televizyon. Paske madanm ni di l etèn yon televizyon. Sa vle di gen fè divè nan tout peyi. Gen moun ki malad mantal k ap fè de krim paske se sikopat yo ye. E ki vin fè ke le fèt ke nou bezwen sekirite an Ayiti. Wi, yo boule kay nou, yo kraze kay nou, yo tiye fanmi nou, yo fè nou kouri. Wi, nou gen tout pwoblèm sa yo. Men fò pa janm dakò yo touye yon inosan sou baz li se bandi. Si pa gen tout prèv ki moutre moun sa se bandi li ye, ou fèt pou konteste l. Paske demen se ou. Se pa ti sa pou konprann, demen se ou. E anpil moun mouri inosan an Ayiti. Nan pase sou katye, Lan pa gen pyès. Lan tèl nèg di li te wè w sanble a entèl. Ebyen, ou gentan mouri lontan. E jistis sa n ap fè a, li p ap fè peyi a avanse. Konprann? Jistis sa p ap fè peyi a avanse. Konprann? Jistis sa p ap fè peyi a avanse ditou, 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 ditou. E fòk nou pa kore l. Fòk nou pa aplodi l. Paske moun k ap fè l la, w ap rive yon kote ou p ap ka frennen l. Ou p ap ka frennen l. Kounye a m konprann, mwen menm, mwen, dayè mwen menm si m ka la, m alèz nan katye pa m, se paske katye m gen bon sekirite. M pa ka vin bay manti la non. Paske gen yon gwoup moun k ap veye katye a, katye a gen bon sekirite, ki fè yo pa pran l deja. Kisa k fè gen yon gwoup moun k ap veye katye a? Paske gen yon gwoup, paske gen yon lòt gwoup moun k ap mache pran katye. Kounye a, ou pa ka enpeche moun fè otodefans. Paske gen de moun k ap joure brigadye. Si yon moun ap joure brigadye, se lan gang ou ye. A m klè sou sa. Se paske gang nan ou gon avantaj ladann ki fè w ap joure moun k ap fè brigad pou defann.